Yon tòg ki al pase entèvyou pou yon djòb. Tann dat sa m gen randevou a misye, misye poko janm vini non. Misye genlè gen 30 minit an reta wi la. Sa gen yon move sin wi. Anfen. Bonswa mesye, pase. Yo frè! Sorry pou ti reta a wi men. Yo ou konn fucking peyi sa men, anpil blokis, ou wè sa m di w, ou konn bagay yo men. Non pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Asseyez-vous. Yon reson e ou gentan konprann sa m vle di w lan. Ou wè sa m di w? Ou konn peyi a menn, pil blokis menn, pa gen kouran, pou benyen ankò se yon lòt pwoblèm pou al dèyè dlo. Si w ap gade w ap wè m vin la tou chifonnen. Kòm ou konnen drip li menm pa nan bagay chifonnen, ou wè sa m di w. Prè, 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 ou wè sa m di w. Ou konprann? Ankò yon lòt fwa frè m sorry. Non, pa gen pwoblèm e bon, se nan peyi a m ap viv, se Ayisyen m ye, kidonk nou konprann sitiyasyon peyi a, kidonk ou pa bezwen enkyete w. Enben nou pral kapab kòmanse ansanm avèk entèvyou an, ok? Nòmalman, se kijan w rele mesye? Non pa m. Mwen menm yo rele m Zofè, wè sa m di w, men nan get la e ti danje, ou konprann? Sa vle di non atis la se Zofè men nan get la e ti danje. Prè, prè, prè! Ou wè sa m di w? E non, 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 mwen vle pale de bon non. Kidonk, non paran w te ba ou, dizon, non paran w te mete nan batistè w. Yo, m twouve w trè dwòl wi Zion. Kòman batistè a? Non monchè, pa fè m sa monchè. E bèt ki gen batistè, m pa bèt. Èske e bèt m ye? Non, pa fè m tenten sa monchè. O, sa w ap fè m la? Ok mesye, padon. Sa p ap repwodui ankò. Ok? Sa p ap repwodui ankò. Yo, pa fè sa ankò tande papa. Sinon papa, m ka klik blaw, blaw, blaw papa. Non. Wè sa m di w, pa fè erè sa papa. Sinon, ou konprann, m ka tou fè l yon fwa. Ou wè sa m di w lan. Men jiskaprezan la, ou poko reponn mwen kesyon non. Bon non, se kòman w rele? Yo, ou genlè sanble yon nèg ki trè pèseveratè wi men yo m tolere sa, m tolere sa wi, m tolere sa, yeah. Ebyen bon non an frè m se Jean Blanc, ou konprann? Se Jean Blanc bon non an ye frè. Ok mesye Jean Blanc, nan ki zòn ou abite? Chè! M pa fin renmen bay nèg adrès mwen non menn. Kòm se ou menm menn ba li. E adrès la e se Dèlma 19 li ye papa. Dèlma 19 reprezent. Prè, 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 prè! Prè, prè! Men tankou ou pa ka kòmsi ban mwen adrès kòmsi ki konplè, sètadi ke ou abite Dèlma 19, ok, adrès tada tada, yon bagay konsa. Ah shit. E m pa konnen si w konn pase, ou wè lè w kite Meyon w ap desann nan 19 lan, ou wè gwo poto elektrik ki genyen an, w ap wè gen dam k ap fè bouyon la k rele Lèlèn, yeah, manzè. Non. W ap kite kot Lèlèn, w fè yon ti desann men sou lamen dwat. Ou wè sa m di w? Epi koridò w jwenn nan, w annik antre ladan l, twazyèm kay pòt ble a ye la, frè. Ou wè sa m di w? Ou konprann, tu es bon fwa. Yeah. Ok, mesye Jean Blanc. Se pou kisa menm ou vle travay nan konpayi sa? Yo! Ou poze yon gwo bout kesyon la wi frè. Yo, poukisa m bezwen djòb la frè? M bezwen djòb la premyèman frè, m pa nèg ki renmen viv sou thank you. Ou konprann? Èdi lè m rive nan yon club kòmsi pou nèg wap fè m bwè, yo, m pa feel shit sa bro. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di yo, lè m rive nan club, se mwen pou ap fè nèg yo bwè, ou konprann, ap fè ti betiz yo, ou konprann, ap, ou konprann, ap twerking, ou wè sa m di w la non, ou wè sa m vle di w, yeah. E dezyèm bagay la tou frè, lè m ap papen nan street lan pou tout je klere sou mwen, ou wè sa m di w, ou konprann, pou yo mete limyè sou mwen, mete limyè sou mwen, ou konprann sa m di w, sa vle di m se pou sa. Epi twazyèm bagay la frè, mwen m se yon nèg ki toujou renmen drip. Ou konprann? Sa vle di lè m, ou konprann, lè m rive, lè m nan street lan, pou tout je klere sou mwen, pou yo met limyè sou mwen, ou konprann, mete limyè sou mwen, ou konprann sa m di w? Paske yo, ou konn sa l ye deja. I'm better, I'm better, I'm better, I'm better, papa, oh, sa w ap fè m la? Sa vle di an gwo, se pou sa frè. Ou konprann sa m di w? Ah bon? Ok. Men tankou, eskize m wi, alò, bon, byen ke sa se bagay pèsonèl ou, kidonk, m pa gen, dizon, m pa gen anyen pou mwen avèk sa, men tankou pou fè ekonomi, petèt ou te ka gen yon rèv, tankou pou vin, m pa konnen, devni yon, petèt yon doktè, yon avoka kèlkonk, oubyen ou tèmine, an pasan, ou tèmine etid ou, ou fini lekòl ou, nan ki klas ou rive, oswa m pa konnen. Oh, ou gon pakèt. Yo, yon pakèt kesyon dwòl w ap pede poze m, man. Yo, ou chalou anpil wi, frè. Wè sa m di w? Yo, mwen m ap gade la, patnè, m diplome nan bakaloreya, frè. Wè sa m di w? Men kòm ou konn sitiyasyon peyi an trè difisil, man, ou konprann? Sa vle di granmoun yo pa t gentan peye inivèsite a mwen, wè sa m di w? Se sèl school la yo te peye mwen, so, se sa k fè, man, yo, m pa t gentan antre nan inivèsite a, wè sa m di w? Talè, yon frè k rele m la. Yo, a gen menm, frè, a gen menm. Yo, re, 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 yo. Yon entèvyou, man, yo, yon ti motherfucker ap pede poze m yon pakèt kesyon dwòl la, man. Men misye, man, yon ti motherfucker, ba, wè misye. Wè sa m di w. Yo, yo, m ap rele w, frè, m ap rele w. Yeah, yeah, re, re, Delma reprezent, papa, yon fwa, yeah. Ok, mesye Jean Blanc. E yon lòt kesyon, konbyen tan, dizon konbyen è de tan ou panse ou ka travay pa jou nan konpayi an? Yo! Ou oblije poze m tout kesyon sa yo frè, m twouve w trè dwòl wi man. Shit, misye la poze m yon pakèt kesyon dwòl man, yo. Yo, m twouve w trè dwòl a kesyon yo wi man. Ou oblije poze m yo? Non, non, mesye Jean Blanc, koute byen. Tout kesyon sa yo m ap poze w la, se pa bagay pèsonèl. Okontrè, tout moun ki aplike pou travay nòmalman nan konpayi sa, lè a chak fwa ou vin pase entèvyou, mwen poze yo menm kesyon an. E kesyon sa yo tou, se yon fason pou nou kapab konnen tout moun nòmalman ki vle entegre nan konpayi an pou vin travay ansanm avèk nou. Ok? E sesi antanke manadjè. Manadjè w ye? A detan misye fè m pèdi. Ayayay, mesye Jean Blanc. Pil tan e poutan yon ti senp manadjè w ye menn. Mesye Jean Blanc, ekoute. Tenten mesye, kot bòs ou? Kot patwon? Mwen panse misye k patwon an wi men. Nòmalman, patwon an pa la, ok? Li pa la. Se poutèt sa, jan m di w lan, se mwen ki manadjè konpayi an, ok? Se mwen ki an chaj. Ok? Yow, ti djèdjè tankou frè, m pap ka reponn kesyon ankò papa. Ou wè sa m di w? Lè patwon vini di l kontakte m. Ou konprann sa m di w? M ap kite nimewo m pou ou. Di misye kontakte m. Ti djèdjè tankou misye, misye ap poze m yon ta de kesyon, m panse misye k patwon an wi. Mwen ka demare misye yon fwa wi men. Misye gate sanm, misye fè sanm bouyi wi men. Sanm gentan tounen likid la wi. Shit. Yo, antouka papa yo. Ah, m pa ret sou ankò papa.